Frè mwen, sè mwen yo, zanmi m, oditè, oditris, telespektatè, telespektatris, konbatan pou la site selès, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E aprèmidi a se yon gran reyèl plezi pou nou ankò, zanmi pa w, votre serviteur, Alti Jonas, ke n abitye ansanm avèk li chak saba toujou ansanm avèk nou nan ribrik sa a pou n kapab prezante w le message de la parole de Dieu. E nou di Bondye mèsi pou kèlke zanmi ki pral tande nou pou la premyè fwa, e sila ki konn abitye tande k ap toujou abòne, pataje l, pa kenbe l pou kont ou. Fè yon lòt moun viv mesaj yo e l ap bon pou ou e w ap ede nou fè travay la de jou an jou. E nou vle fè w konnen, e aprè midi a nou gen yon sijè nou vle trete ansanm avèk ou ki gen pou tit, Pa kite peyi m pou lamizè, pou m al chèche lavi miyò, aprè pou m pa regrèt. Oudimwen, nou kapab di l yon lòt fason, lakay pa bon, pito m lakay. Pase pou m al nan yon peyi, aprè pou m regrèt. Kisa m di frè e sè byeneme? Lakay pa bon, pito m lakay. Pase pou m al nan yon peyi, aprè pou m regrèt. Alò, jiskavan nou antre, an nou fè yon kout priyè pou nou kapab envite notre Créateur pou l kapab ede nou. Avèk fòs pa nou, nou pa gen ase kapasite. Men si nou envite notre Créateur, li kapab ede nou. Notre Seigneur, notre Dieu, notre Père bien-aimé, nou enkline nou latèt devan ta fas pou nou di w mèsi. Mèsi pou jounen an ou te pèmèt nou eritye mwatye ladan l. Kote ke gen anpil nan nou ki te deja nan sèvis legliz nou yo, e gen anpil ki gentan rantre lakay yo, konsa tou gen se kounye a yo pral rekòmanse sèvis yo, koz de sikonstans de tan an. Mèsi dèske nou te pase yon siklòn semèn Melissa, gen anpil pami nou ki gentan kite tè sa pandan semèn sa. Jodi a se premye novanm 2025, gen moun ki pa viv li, siklòn nan ale ansanm avèk yo. E si yo te panse siklòn nan t ap pote kado sa pou yo, yo ta chèche prepare yo, ranje lavi yo. Men nou menm, Senyè, ou pèmèt nou travèse l malgre sikonstans tan an, nou te la tou. Nou te pami lè grand viktim yo. Men ou kache nou, ou fè nou gras, ke non w swa beni, ke non w swa egzalte. Ede nou a konprann mesaj sa nou pral pataje avèk oditè, oditris. E chak moun ki va koute l, va aplike l, va mete l an aplikasyon, yo va itil, yo va geri tou sa ki malad, va ka pote gerizon. Ede nou a konprann, Senyè, pa kite nou sèl, nou priye w o non de Jezi. Amèn. Kòm nou sot di w talè a, sijè nou gen pou tit, Lakay mèt pa bon, pito m lakay. Pase pou m ale nan yon peyi, aprè pou m pa regrèt. Nan liv nou tire mesaj sa a, nou konnen nan tan jij yo, nan liv chapitre 8, chapitre premye, se la nou ye avè w. Nan tan jij yo, te gen yon dam ki t ap viv alepòk jij yo. Men te gen yon nonm ki te rele Elimelèk. Se youn ki t ap viv nan mitan jij sa yo. Yon bon jou, lavi a te vin di pou li, li pa t konn kisa pou l fè. Li te oblije pale ansanm avèk madanm ni pou yo kite peyi Jida, pou yo ale an peyi Moab, e yo te aprann la te gen sa k rele lavi miyò pou y al chèche lavi. Koz de famiy lan pèmèt yo kite peyi yo pou y al nan lòt peyi pou y al chèche lavi miyò. Men, istwa a rapòte nou, pandan Elimelèk kite peyi l, l ale an Moab, li te gen madanm li ki te rele Nawomi, e Nawomi te gen de pitit gason, youn te rele Kiljon e lòt la te rele Maklon. Apre ke yo rive nan peyi a, kèlke jou, Nawomi kòmanse jwenn pwoblèm. Ki pwoblèm li jwenn? Li kite peyi l pou grangou, li desann an Moab la, l al chèche lavi miyò avèk fanmiy lan, Mentnan kounye a ki sa k vin rive Nawomi? Mari a tonbe mouri. Sa se premye rekonpans Nawomi kòmanse jwenn. Men gen moun ki konn kite peyi yo pou lamizè, y al yon lòt peyi al chèche lavi miyò. Li konn pote jwa pou yo. Li konn pote anpil fòtin, yo konn beni e yo konn menm arive beni dèy dè beni. Fanmi yo ap mouri ap kite pou fanmi lan. Pran yon lòt egzanp. Nan Jenèz chapitre 12, Labib ap eksplike w, apre ke Abraram te kite Karan pou ale nan peyi Kanaran, se pandan l kòmanse rive nan peyi sa a l ap viv, peyi a vin gen yon famin, yon lòt grangou ankò ki te vin tonbe sou li, bagay la pa bon pou Abraram. Abraram oblije di avèk madanm ni Sara, Ann Ejip gen bon vi, ann kite peyi a, ann al chèche yon bagay. Sara obeyi ansanm avèk li, ale. Lè Sara rive nan wout y ap mache, Abraram gade Sara e l konnen kote l prale a, kòman lèjan ann Ejip yo viv. Li di, M ap di w yon bagay, ou mèt asepte l. Lè w rive an peyi Lejip, wa yo oubyen nèg k ap viv nan peyi sa a, depi yo wè w sèlman, y ap kouri sou ou. E mwen menm, si ou di ou se madanm mwen, lavi m pral mal pase, bagay yo p ap bon pou mwen. Men ou menm w ap byen viv. Ou mèt siyen sa m di w la, di ou se sè m e ke mwen menm mwen se mari w. Abraram dakò, Sara dakò avèk sa Abraram di l la. Rive ann Ejip, mesye yo gentan wè Sara. Y al di wa a sa, ki se Farawon an. Farawon voye chèche fi an k ap viv avè l, ap byen viv nan palè l. Epi, Abraram menm ap viv deyò lakou. Men Bib la fè nou konnen Abraram tèlman vin gen moun ap travay avè l, yo ba l bèt, yo ba l sèvant ki pou pran swen l, paske l gen yon bèlsè, yo pran swen Abraram. Sa se te plan de Dye. Sa poko janm fini pou Abraram. Lè Letènèl gade, li wè jan Sara se youn ki te gen yon bon amou pou Abraram, se premye fanm nan Labib ki rele mari l Monsenyè, tèlman li te renmen l, li te gen lanmou pou li, li oblije voye yon maladi, yon malè anndan palè a tonbe sou Farawon. E lè Farawon aprann ke fi k nan men l lan se pa sè Abraram, se madanm Abraram, li rele Abraram, li mande, men kisa w fè m konsa, poukisa w ban m manti? Ou di m fi a se sè w, poutan se pa sè w. Men lwa a te gentan siyen de tout sa Abraram te gen, fòk li te beni. M di w gen moun ki kite peyi yo pou lavi di, gen kote yo rive bagay la konn bon pou yo. Ebyen Abraram soti an peyi Lejip ak tout byen l. Yo remèt li tou sa ke l te genyen avèk sèvant. Men gen yon ti sèvant ki vini ansanm avèk Abraram ki te rele Agar. Aga se youn ki kite peyi l, ki suiv Abraram nan vwayaj la ay Sara. Li te sèvant Sara, madanm Abraram. Lè Sara kòmanse gade l wè byen nan peyi l ap mache, gen anpil bagay, li pa gen pitit. Epi kounye a l pral rele mari l Abram. Li di Abram konsa, Kòm nou rive nan yon aj, nou pa gen espwa ke n ap gen pitit e nou gen anpil byen, kiyès ki pral viv yo? Se Eliezer sèlman nou gen avèk nou la? Avèk fanmi lòt kouzen kouzen yo? Ebyen, kisa w pral fè? Ou mèt al pran Aga, sèvant mwen an, al viv avèk li, si ke l fè yon pitit, pitit sa a kapab rete pou nou, pou byen nou an yo pa gaspiye. Abraram obeyi avèk lavwa de Sara. L al kouche ansanm avèk Agar, Agar vin ansent, e pitit sa a ke Agar fè a, lè pitit sa a fèt, l ap viv, depi anvan pitit la fèt, Agar pa gen respè pou Sara ankò. Sa vle di Sara pa ka pale avè l ankò. Depi Sara pale avè l, li move. Sara oblije al kot Abraram, li di, Se ou ki koz m ap pran wonte desepsyon sa a. Se ou k mete m nan tèt chaje sa a. Abraram di l, Pa yon pwoblèm. Ou mèt fè tou sa w vle avèk Aga. Si se deyò w ka mete l, mete l deyò. Si w pa vle l viv bò kote w la ankò, mete l deyò. Epi Bondye vin tande kri Sara. Sa ka vin ansent de pre, oubyen apre li vin ansent tou, an palan de Izmayèl pou Aga, Izarak pou Sara. Lè timoun yo fèt, y ap viv menm kote, yo pa kapab viv ansanm. Aga oblije Sara mete l deyò. Aga kouri, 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 kouri. E pandan Aga ap kouri, l al kontre avèk yon anj sou chemen li. Li mande l, ki kote w soti e ki kote w prale? M pa wè si w konprann, pran sans ou tande sa m ap di a. Anj lan mande l kote w sòti e an menm tan ki kote w prale. Li di se kouri m ap kouri pou mètrès mwen, an savwa Agar. Anj lan di, retounen lakay ou. Ki vle di gen de pafwa ou konn ap kouri pou yon pwoblèm, fòk li fini. Toutotan ke li pa fini ou pral rankontre l pi devan toujou. Pandan w ap kouri pou grangou an Ayiti, ou prale Ozetazini, pandan w ap kouri pou ensekirite Ayiti pou vin Sendomeng, ebyen se konsa tou bandi dèyè w isit, lapolis dèyè w isit, imigrasyon dèyè w isit, ou pa gen kote pou dòmi, ou pa gen kote pou kouche, ou pa gen anyen pou manje. Lakay mèt pa bon. Pito m lakay pase pou m kite peyi m pou m al yon peyi apre pou m regrèt. Men se konsa gen moun ki konn kite peyi yo y al yon peyi, yo jwenn anpil richès. Paske Sara te jwenn byen ann Ejip. Non sèlman l mete Aga deyò, Aga pati a yon ti po dlo, ti pen avèk Izmayèl. Bib la di lè Sara fin met Aga deyò, Aga pran dezè. Nan yon dezè kote pa gen manje, pa gen bwa, pa gen anyen pou moun viv. Se solèy, se sann, se pousyè de latè. E se la, chè zanmi, chè oditè, Aga met pitit la kouche yon kote, dlo a fini, pa gen dlo ankò, l ap plere devan Bondye. E se menm moman an, Bondye fè yon sous dlo pete, epi l jwenn dlo li te bay pitit la. Alò, sa m vle di w pase la nan tèks Rit lan, mwen di w nan tan jij yo, te gen yon nonm ki te rele Elimelèk. Elimelèk sa a, li te gen Nawomi kòm madanm li, e pandan ke Nawomi di l, Ann ale an peyi Mowab pou n al chèche lavi miyò, e vwala kèlke tan, Elimelèk mouri, Nawomi vin viv vèv, li vin pa gen mari. De pitit gason Kiljon e Maklon, yo chak chwazi yon fanm peyi Lejip. E fanm yo chwazi a yo rete ansanm avèk li. Bib la fè nou konnen aprè 10 lane oubyen aprè dizan, Kiljon mouri, Maklon mouri. Kounye a, Abraram, e pa Abraram non, e Nawomi tonbe poukò l. Li pa gen ni mari, li pa gen ni pitit. Kounye a, Nawomi kòmanse nan yon gran refleksyon. Nawomi kòmanse nan yon gran tristès. Sa pa t bon pou Nawomi. Menm jan Abraram te beni, Sara te beni, Nawomi li menm li nan tristès. Pafwa ou konn ap kite peyi w vrèman vre pou al chèche yon lavi miyò nan yon lòt peyi, se konsa l konn pi mal pou ou, ou konn mande pou w retounen lakay ou. Se pa de moun k ale nan vwayaj Biden, prefere yo te rete lakay yo ke yo te ale. Gen moun ki vann machin yo, gen moun ki vann kay yo, gen moun ki vann tè yo, gen moun ki vann konbyen bèf pou yo fè yon vwayaj. Epi lè yo rive, yo pa ka itilize okenn ka nan kòb yo te fè a, se nan twou yo ye. Chers amis, chers auditeurs, kisa w pral jwenn nan istwa Nawomi an, se yon bèl istwa ke li ye. Istwa Nawomi an pral fè w konnen Kòman ke Rit n ap pale se yon fi k kite peyi l, non sèlman pou lavi miyò, paske peyi l te gen byen, k al viv nan yon peyi ke l pa t ko menm rekonèt, menm yon moun la pa t ko konèt li, kòman ke Bondye pral ouvri yon pòt pou li. Pandan Nawomi pèdi de pitit gason l yo, li vin tande nouvèl peyi an Jida, nan peyi pa l an Betleyèm, gen lavi ki bon. Li di medam yo, Mwen pran nouvèl, peyi m gon chanjman, gon dlo k voye, gon pòt ki ouvri. Pon k te bloke pou n pa t ka pase a, Letènèl di yon mo pou nou, ebyen, n ap retounen nan peyi nou. Medam yo dakò, yo prale ansanm avèk Nawomi. Nawomi pa fin di non. Pandan yo kòmanse mache, ap mache kèlke wout toujou, Nawomi gon yon ide k pase nan tèt li. Li di, An aj ke m rive, m vin vye granmoun, E m pa kwè a aj mwen ye m pral kapab fè yon pitit gason ankò. E menm lè m ta fè de pitit gason, èske n ap ret tann li pou l reviv avèk nou pou nou jwenn kòm marye? E m konnen nan peyi nou gen lòt nèg, nou mèt retounen. N a jwenn yon lòt moun, al viv avèk fanmiy nou, epi l ap pi bon pou nou. E m ap priye pou Bondye voye doub benediksyon pou nou. Medam yo di Nawomi, Non, mwen p ap janm kite w ale poukont ou. Medam yo di Nawomi, M prale avè w. Nawomi pèsekite yo. Medam yo di, Non, m p ap kite w ale poukont ou. Men pa bliye, gen moun lè w di l renmen w, li renmen w pou tout bon. Gen moun li pa renmen pou renmen, men l renmen pou lavi. Paske Opa te renmen pou yon bagay ki te enpòtan, di manyè ke pa gen bagay ankò l ap retounen. Bat pou pa Opa, bat pou se ou m ta kore. Opa reflechi, li di, Si ou di an aj ou rive, Ou fè yon pitit nou pap ka tann li e vrèman nou pap ka tann mwen menm mwen mwen retounen. M pap ka kontinye wout la avè w ankò. Rit menm di ke ou te gen pitit, ke ou pat gen pitit, ke ou te gen mari, ke ou pat gen mari, m ap kontinye ansanm avèk ou. M pat renmen w pou gason an sèlman, men m te renmen w pou toutan e pou letènite. Rit sige ale ansanm avèk Nawomi. Lè yo rive nan peyi Jida, Nawomi te gen yon òm ki se yon gwo grannèg nan branch fanmi Elimelèk la, ki te rele Bòz. Se te yon gran abitan Bòz te ye, se pa t yon nonm ki te pòv. Anpil moun t ap travay avèk Bòz. Men avan Nawomi rive nan peyi l, l ap travèse yon chemen, medam nan vil Jida yo kòmanse wè Nawomi. Y ap kouri, yo di, O, se pa Nawomi! Gade Nawomi! Nawomi di, Non, pa rele m Nawomi ankò. Kounye a, non Nawomi an, se pa Nawomi m te konnen an sa. Sa se yon lòt non. Kounye a, nou mèt rele m Mara. Sa sa vle di Mara? Mara se yon kote lòske pèp Izrayèl te soti ann Ejip, yo te swaf dlo, pa t gen dlo, pèp la t ap mimire nan kò Moyiz, yo te swaf dlo, epi y al jwenn yon ti dlo pou yo bwè, dlo a gen yon pwazon, yo pa kapab bwè dlo amè. Epi, Moyiz te etèsede yon fèy bwa, li te lage l nan dlo a, dlo a te vin dous, yo te jwenn dlo pou yo bwè. Nou mèt rele m Mara, men pa rele m Nawomi. Lè Nawomi rive nan peyi l, yo chita, yo pase yon bèl moman. Rit menm pa t ka ret konsa, fòk Bondye te fè yon travay pou Rit. Rit wè de seri de medam k ap travay nan yon jaden, k ap ranmase grenn lòj. Li rantre nan jaden an dèyè medam yo. Men te gen yon chèf ki responsab travay la pou Bowaz. Li ba l pèmisyon pou mèt mache dèyè medam yo, paske chèf la te konnen se youn ki vini ansanm avèk Nawomi, ki te pran swen Nawomi an peyi Mowab la, yo ba l pèmisyon pou l ranmase grenn ki atè dèyè medam yo, e grenn sa yo, l ava prepare l, y a jwenn pou yo manje. Lè Boz parèt, li gade, se te yon moman yo t ap pran yon repo, epi dam nan chita anba yon ti pyebwa, l ap pran yon ti repo, apèn l ap repoze. Boaz mande, Men kiyès ti madanm sa a ye? Li rele youn nan chèf li yo. Chèf la di, Se pa nenpòt moun. Se yon fi ki soti nan peyi Lejip ansanm avèk Nawomi, madanm Elimelèk, fanmi w. E se youn ki te pran swen Nawomi byen, li arive kite peyi l, li suiv nou jiskisi an. E avan l rantre, l te mande m pèmisyon pou l te kapab rantre la pou l vin chèche yon bagay. Bowaz di l ke li avanse bò kote l, li salye l, li di, Ou pa gen pwoblèm, ou mèt chita la, rete dèyè medam yo. Okontrè, si w ta swaf dlo, dlo w wè k gen nan po sa w mèt bwè, m ba w pèmisyon w mèt bwè ladan l. Pinga w ale nan okenn lòt jaden ankò, ou mèt toujou suiv medam yo, mete w alèz. Lè Bowaz rive, l fin di Rit bagay sa a, Rit di, Men poukisa ou gen tout lapenn sa a pou mwen, antanke yon moun etranje, ki sèvis m rann ou pou w fè gwo bagay sa a pou mwen? Li di, Non, m apri ke, oubyen m aprann tout sèvis ou te konn fè pou Nawomi, madanm Elimelèk, fanmi m, e se pou sela pou m ap rann ou sèvis sa a. Rit kontinye ap mache, chers amis, chers auditeurs, l ap ranmase grenn lòj. Bowaz pral rive yon lòt kote, li pral rele kèlke mesye abitan, li pral di mesye yo vini, m gen yon pawòl pou n pale. Fè yon ti chita la a bò dwat mwen. Li reyini 10 òm ankò pou l eksplike yo bagay, li di, Dam sa a ki se Nawomi, madanm Elimelèk, fanmi m, li vini pou l vann yon pòsyon tè nan byen ke Elimelèk te genyen. Men kiyès nan nou ki vle achte? Nou mèt di m kiyès nan nou ki vle achte. Si nou dakò, nou mèt achte l. Epi mesye yo di chèf la, Nou pa ka fè yon bagay san lòd ou. Okontrè, se ou ki gen dwa achte. Sa se yon bagay yo pa t konn sa sa vle di. Sa vle di l ap pale de dam nan. Se yon bagay, se ou apre, si genyen nou mèt la jwenn. Kounye a l kòtize avèk Wit. Wit vin dakò avèk Bowaz. A men Bowaz, sa l fè? Li viv ansanm avèk Wit. Wit vin fè yon pitit pou Bowaz. E pitit sa a, lò l fèt li, se yon pitit, se pou la premyè fwa pral gen yon non konsa. E se yon pitit y ap mete apa pou non an toujou rete nan mond lan, nan peyi ke y ap viv la. Se yon premye mak. Se yon istwa k p ap janm soti nan tèt yo. E pitit sa a ke l te fè a, y al rele Nawomi, yo di Nawomi, Wit fè yon pitit ki ranplase de pitit ke w sot pèdi yo. Avantay w ap jwenn nan pitit sa, lòt de yo pa t anyen. E Wit tèlman kontan, li leve pitit la anlè, li bo l, gade l karese pitit la. Gen yon besin ki pral bay pitit la non. Yo rele pitit la Obèd. Èske nou konn kisa Obèd vle di? Yo rele pitit la Obèd. Pa bliye, Obèd se te granpè de David e Rit li menm se te gran granmè de David. Sa vle di, Obèd se te premye pitit Rit te fè avèk Bowaz. E se Obèd sa te papa David. Se Obèd ki te papa wa David. E se anndan menm fanmi sa a, lè w fouye w pral jwenn Jezi Kris soti. Se sa yo di ke Jezi le fils de David. Se te Obèd ki te papa Izayi. Izayi menm se te papa David. Se te gran papa David. Alò, chers amis, chers auditeurs, ou konn ap kite peyi w pou lamizè, w ap kouri pou al chèche lavi miyò. Ou konn jwenn pwoblèm plis. Men gen moun li fè byen. Gen moun sa byen mache pou yo. Pa bliye m te pran egzanp Abraram avè w. Lòske Abraram kite peyi l, l ale ann Ejip, l al chèche, l jwenn anpil byen. E Bondye te di avèk Abraram, w ap tèlman gen pitit tankou grenn sab bò lanmè. Pa bliye, Izarak avèk Izmayèl se de frè, de gran peyi. W ap jwenn kounye a, se tankou youn chen manje chen, se tankou youn pa ka alèz, de gran misil ap tire, se de gran frè sa yo ki mete pwoblèm sa. Se pa de pitit ki viktim pwoblèm sa lòske y ap viv kay paran yo, papa a marye avèk yon fi, oubyen fi an marye avèk papa a, w ap jwenn depi youn pa pitit lòt, li pa osi fasil. Mwen menm, se yon bagay mwen viktim. E m pa ka viv byen, m pa t ka viv byen nan sa ke papa m te pwosperite. Paske m pa pitit madan marye papa m. Men gen pitit tou ki viv byen alèz lakay yon bèlmè ke lè l te kay manman. Paske gen manman ki pa konn enpòtans yon pitit. Gen jan yon bèlmè trete yon pitit fò di se kay manman l li te ye. E se konsa tou, gen pitit tou ki konn mal viv lakay papa l akoz de konduit yo. Ke m ap di w maten an, nan moman saba sa a, pa kite anyen fè w kouri pi devan pou w pa regrèt avan w kouri gade ki kote w prale. Rit te di Nawomi, mwen p ap janm kite w ale poukont ou. Li di Rit konsa a Nawomi, li di, Kote w ale a, se la m a ye tou. Bondye pa w la, li va Bondye pa m. Sa w manje a, m a manje l tou. Kote w dòmi, m a. E di li, kote w antere, e se la m a va antere. M pa konn si w konprann ki sa k rele renmen. Rit pa t renmen Nawomi paske l te gen pitit. Rit pa t renmen Nawomi paske se te nèg la, men l te renmen fanmi l. Ou menm petèt ki pral renmen avèk yon fi, avan ke w renmen avèk fi an, ou bezwen konsilte mè e pè. Se pa fi a ou bezwen, ou bezwen tout kò fanmiy lan. Gen moun lè l fin pran fi moun nan, pitit fi a, li pa vle l byen ak manman l, li pa vle l byen ak papa l, li pa vle l byen ak okenn sè, okenn sè pa ka vin kote l non. Okenn frè pa ka pase kote l non. Se nan yon fanmi ou kite yon fanmi pou antre nan yon lòt fanmi. Se le de kote. Fi an tou, ou sipoze respekte fanmiy nèg la. Paske se de fanmiy ki ini ansanm. Si manman m pa t fè m, papa m pa t fè m, ou pa t ap jwenn mwen. Si papa l pa t fè l, manman l pa t fè l, mwen pa t ap jwenn li. Enben nou sipoze renmen tout fanmi. Alò se yon fanmi, pandan n ap pale a, se pa yon fanmi k ap vin mete divizyon. Se pa yon fanmi k ap vin pale nan sa ke l pa dwe pale. Lè de moun nan kont ki kapab mete yon lwa, kapab mete yon mezantant, ki p ap vin met diskisyon, p ap vin met kraze brize. Jounen jodi a nou jwenn gen renmen paske m te konnen w t ap vwayaje. Si m te konnen w pa t ap vwayaje, m pa t ap foure kò m. Paske m te konnen papa w te premye minis, si m te konn papa w li pa t premye minis, m pa t rantre la. Paske m te konnen omwen petèt men ou t ap posede yon bagay, dèske m wè sa w te di m nan w pase ankò, m koupe bwa ladan m p ap fè wout la ankò. Ou pa koupe nan bwa pa l la li tounen, men Wit te sige. M ta renmen w fè menm bagay la frè m sè m. Ou menm k ap viv nan nenpòt peyi, pa sèlman Ayiti ki gen grangou, gen lòt peyi ki gen pli grangou ke Ayiti. Men pa bliye nou menm pèp ayisyen, nou se pèp ki pase plis mizè anba men lòt nasyon. La, nan peyi Lejip sa a n ap pale a, sonje nan tan Moyiz, Lòske Farawon pa t gen kontwòl ti mesye yo, li te bezwen gen kontwòl yo, li pa t kapab, li oblije pase pa fanm saj yo. Li di yo, kèlkeswa fi nan fanmi branch Izrayèl la nou wè k ap kouche, depi se yon ti gason, touye yo. Dlo ta la pa t dous. Pete fyèl yo. Epi fanm saj la gentan konprann san l se san l. Lè yo gade yo wè ti mesye yo ap fèt, l al jwenn Moyiz menm. Li di, avan menm nou rive sou fanm sa yo, e pa menm jan avèk lòt yo gentan akouche. Lakay te mèt pa bon, men pito m lakay pase pou m kite peyi m, pou m al nan lòt peyi aprè pou m regrèt. Ebyen kiyès ki te regrèt? Pami tout mesaj sa yo, Abraram te benefisye. Abraram te jwenn lavi miyò. Men, Nawomi te regrèt paske li pèdi mari l. Li pèdi de pitit li yo. Li te vle sove lavi fanmi l lan, l ap chèche lavi, men se difisil fè. Opa pa t vle kite peyi l pou l al nan peyi Jida a, pou l al nan peyi lafanmi Elimelèk la, li retounen lakay li. Men Rit te sige. Sa, m ta pou nou tire yon leson ladan. Rit, li menm, se youn ki te renmen pou renmen. Menm jan avèk lanmou Jezi a. Se pa t yon lanmou li te genyen pou yon ti tan. Se pa t yon lanmou li te genyen paske l te gen nèg la, men te renmen l pou tout letan e pou letènite. E se sa k fè jounen jodi a nou ka pale de David. E sa k fè lè n ap li pawòl David yo, se mesaj Rit lan ki touche nou. Ki koz David di nou, manman nou, papa nou te mèt abandone nou, men Letènèl p ap janm lage nou. E chak fè lè w ap gade David, Nan Sòm 23, li di, L'Eternel est mon berger, je ne manquerai de rien, mais il me fait reposer dans le vert pâturage. Nou pa gen lòt moun ki kapab gade nou sèlman Letènèl. David di, Je me couche, je me réveille, car l'Eternel est mon soutien. Ki vle di pandan ke m ap dòmi, m ap reveye, se Letènèl sèlman k ap sekoure m au cours de la nuit. Mes frères, mes sœurs, maten an m ap di w sa klè, Rit te kenbe liy nan dwat. Rit te sige ansanm avèk Nawomi. E lòske l te rive, l te imilye l devan Bowaz. Lè l te di, Ou mèt sige ranmase, ou mèt bwè nan dlo sa a, ou mèt manje pen ansanm avèk yo, vin tranpe l nan plat la. Waw! Se lanmou a l te genyen. M pa konnen ou menm ki rantre nan yon fanmi. M pa konn ou menm ki pral rantre nan yon fanmi. Petèt ou menm ki pral marye. Avan menm, tande tèks sa yo nan Rit chapit premye. Al wè ki sa k rele renmen. Ou pa renmen moun nan paske w konnen l t ap jwenn yon djòb, dèske l pa jwenn djòb la, ou kite l. Oubyen pandan w te ansanm avè l, li te nan yon bèl travay, yo kanpe l, ou kite l. Gen anpil fwaye kraze konsa. Se pa moun nan l renmen, men se lajan moun nan l renmen. Paske Jezi pa t renmen pou enterè, men l te renmen pou renmen. Wè sa Bondye fè? Yon nèg pa gen de, l gen yon sèl pitit. L asepte yo bay li pou touye l, pou maltrete l, pou kapab la, pou m kapab la. Si Bondye pa t dakò voye Jezi pou nou, ou menm avè m pa t ap jwenn eritaj sa a. E se la nou gen yon bèl garanti an Jezi. Li di, mwen menm, m ale davans, pral prepare yon plas. E lè m fin prepare plas sa a, chers amis, m ap retounen, m ap vin chèche nou. Kote m ye a, e se la n a ye tou. Amèn. Kote m ye a, e se la n a ye tou. Se sa Rit te di, kote w a ye a, e se la m a ye. Bondye w la va Bondye m. Kote w mouri a, m a mouri tou. M ta renmen w konprann sa. Nawomi te konsole l avèk pawòl Rit la, apre Obèd te vin fèt, ki te ranplase de pitit gason yo, Kiljon e Maklon. Sa te ba l fòs e kouraj. Ebyen, m ap di w sa, nan moman maten jou saba sa. Pa met nan tèt ou, Dèske peyi m pa bon, m ap vann li pou m al, tou sa m gen pou m al nan yon lòt peyi, kite yon rezèv. Nawomi te kite yon sous rezèv, paske lè l tounen, li t al vann pòsyon tè, li t al ofri bagay pou vann pou l te ka viv. Li pa t gaspiye tout pou l t al nan peyi. Gen yon pakèt moun ki fè defisi sa. Yo gen twa kay, yo vann toule twa kay la, yo vin Sendomeng. Epi w nèk rive avè l nan yon momentan, tout lajan pase. Ha! Fò w pa fè erè sa. Ou ka vin Sendomeng pou bati yon kay, se vre, men bat pou gon sous Ayiti. Paske peyi w rele Ayi, Ayiti. Sendomeng pa peyi w. Ozetazini pa peyi w. Brezil pa peyi w. Chak moun granmoun lakay li. Chak moun ka pase lòd lakay li. Ou pa ka al nan peyi moun nan pou al pase lòd. Menm si w te yon gwo, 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 gwo zotobre nan peyi w, depi w rive nan peyi etranje w se yon timoun. Ou se yon timoun, se pa menm bagay la ankò. Petèt m pa konnen si w se yon pastè, lè w rive nan tout peyi w pou w gen menm tit pastè. Men se pa tout pastè. M ka pastè la República Dominicana, m rive la Chili m pa pastè. M rive la Brezil, sa depan de tit pastè m t ap mennen an. Se pa menm bagay avèk istwa Danyèl la. Danyèl soti an Jerizalèm, li rantre an Babilòn, li te gen yon tit nan li menm, li te gen yon onksyon, li te gen menm ling nan. Li pa t chanje Bondye l la. Alò, pou w rive nan yon lòt peyi, pou w kontinite liy la ligne de menm pastè w la, fò w kenbe menm prensip la. Fò w pa kanbi a Bondye. Fò w pa chanje l pou lèt, fò w pa chanje l pou vyann. Lè Danyèl rive nan peyi an, wa a bay lòd ki manje pou yo bay mesye yo. Pou mesye yo vin manje sou menm tab. Danyèl di, Non, mwen pap negosye e m pap chanje Bondye m nan pou vyann. Ke m chanje l, prefere w ban m 10 jou delè pou m manje legim sèlman. Wi, li kite peyi l, li vin nan yon lòt peyi, kote ki ap ba l vyann pou l chita bò kot wa pou l manje. Li di, Non, m pa asepte. Ou mèt ban m manje legim sèlman. Aprè 10 jou, wa gade mwen menm avèk nèg k ap manje legim yo, k ap manje bon vyann yo, k ap bwè bon ji yo, èske se menm bagay? Frè m, lè se dlo Bondye w ap bwè, ayayay, ou bwè pi bon dlo. Se tankou yon pyebwa ou ye ki plante nan yon kanal dlo. Sa w fè? Fèy ou vin fre, ou fleri, ou bay bon gren. Dakò, nou konprann sa? Danyèl, Chadrak e Mechak Abednego. Yo te gen bon fwi anndan yo. Lè mesye yo rive, lè wa a gade l wè mesye yo pa asepte pou manje, li ba yo lòt chemen. Si yon nèg pa asepte sa, lè twa mesye yo ki kanpe pou yo vyole lwa m bay la, gade n ap pran founèz, flanm de fe, e n ap fwote l pandan sèt fwa de pli. Sèt fwa wi, volim dife a. Pou yo lage 3 jenn ebre ladan. Ni Chadrak, ni Mechak, ni Abednego pa youn pa t boule. Paske dlo Jezi a te sou yo. Èske w la avèk mwen? Yo te bwè dlo ki bay lavi a. Lè Danyèl, li menm, Aprann, wa bay lòd, y ap tiye tout nèg ki pa asepte vin bay siyifikasyon rèv li te fè a, y ap maltrete nèg yo. Ayayay. Daniel di, ou ka mennen m kote wa a? Avèk kòmandan Ajòk, wi, l ap pale la. Lè l rive kote Ajòk, devan wa, l pa kouri di wa, m ka ba w rèv la, non. Paske Daniel te gen yon inite. Li te gen yon lanmou, l konnen lòt twa konpayon yo, se te yo kat nèg sa a. Se te Chadrak, Mechak, plis li menm, Abednego. Yo met tèt yo ansanm, yo kontinye an lapriyè. Chers amis, chers auditeurs, Daniel, Chadrak, Mechak, Abednego. Lè n ap pale de Daniel, nou pale anpil istwa de Daniel sou YouTube sa. Men pa bliye Daniel gen yon bagay, pandan m touche pwen Daniel nan mesaj la. Daniel se yon nonm ki te abitye esplike vizyon. E Daniel gen yon vizyon k ap toumante l pandan 10 lane ke l fè, ke l pa ka konprann vizyon an. Yon vizyon presedan ke l te fè avan an, li bezwen siyifikasyon vizyon an, li pa t konprann li. Daniel oblije al lapriyè. Nan Daniel chapitre 9, poukisa Daniel priye? Daniel al priye pou pèp la te kapab jwenn padon pou peche yo. Paske pèp la t ap mal mache devan zye Bondye. Pwofèt Jeremi te anonse ke Bondye te bay pèp la 70 lane an kaptivite, apre ke 70 lane a fini, se le kote pèp la pral jwenn ladelivrans. 70 lane a pase, non, potko rive nèt, ke Daniel te gentan gen 67 an an Babilòn. Daniel te gen 85 lane. Te manke 3 zan pou te konpli 70 an. Daniel enpasyan. Daniel oblije al priye, paske dan la sware, pandan l ap priye, li te wè yon bagay ki parèt devan l, 2300 swa e maten, ka le sanktyè sera pirifye. Li pa t konprann sa. Sa te koz Daniel te an boulvès. Daniel te sou bò flèv la, li wè yon kabrit ki parèt. Non, premyeman, yon bèlye mouton. Lè mouton an parèt, mouton an te gen yon fòs sou li. Li te gen konbyen kòn, l ap bat kòn yo, maltrete kòn yo. Pa t gen yon moun ki te ka kanpe anfas bèlye mouton sa a. Ya, Daniel gade li wè bèlye mouton an k ap bat kò l, kraze kò l, kraze kò l. Pèsòn moun pa ka kanpe devan l bò flèv la. Konsa vin gen yon bouk kabrit ki parèt. Li te gen plis fòs ke belye mouton an. Li bat mouton an, li fese mouton an, gade, li kraze kòn yo. Istwa sa a tèlman bèl, chers amis, chers auditeurs. Se Daniel 8 la, se la vizyon sa a te ba l anpil pwoblèm, li pa t ka konprann li. Li wè Gabriyèl la, Gabriyèl ki kanpe devan l. Ki vin di, mwen vini pou m vin eksplike w vizyon an. Ki vizyon? Vizyon presedan an. Yon vizyon li te fè avan an. Pandan 10 zan pase, li pa t janm konprann vizyon an. Paske Danyèl t ap priye, anj Gabriyèl te parèt devan l premye fwa, e yon lòt fwa ankò, li vin reparèt devan l ankò. Li vin eksplike l kisa vizyon an vle di. M pral di w byen frè m sè m, maten an, ou menm ki pral tande mesaj sa, ou menm ki pral gade li, tande tèks yo. Nou te pale w de Nawomi ki te kite peyi l pou lavi di, l al nan peyi Morab, lè l chèche lavi miyò, li te jwenn defisi. Men defisi a pa t ba l twòp pwoblèm. An retou, Au cours de la route, lè fanmiy li wè l, yo di, Waw, men Nawomi retounen! Y ap kouri pou y anbrase l. Nawomi di, Non, pa rele m Nawomi. Rele m kòman? Mara. Quel la significa Mara? Mara, se vle di, se dlo ke Moyiz te fè dous pou pèp la te bwè a. Ou konnen an retou Ayiti Bondye ka fè wout la dous bò kote w te sòti a? Ou konnen gen zòn ou te sòti, ou pa t kapab mache lajounen, ou pa t kapab mache lannwit, Bondye ka vin fè w pase gwo lajounen tout moun ap wè w. Ou konnen gen zòn menm sou avyon ou pa t ka pase kounye a ou ka mache apye. Bondye pèp Izrayèl la, se menm li menm ki la, li pa janm chanje. Sèlman kenbe sa k rele dinite w avèk Bondye. Kenbe lafwa, paske lafwa se yon bagay ke w jwenn ke w pa konnen ki kote l soti, ki kote l prale. Men depi w kenbe prensip la, ou kwè Bondye ka fè sa, non, se kwè ke l ka fè. Ou kwè si m al mande yon travay m ap jwenn li, se kwè m ap jwenn li. M pral di w yon ti kal bagay, wè mwen menm k ap pale avèk ou la. Jodi a m ta sipoze nan travay. Ha! M ta sipoze nan travay kote m ap travay Casa de Campo a. Men poukisa m pa travay? Paske mwen gen yon prensip. Pandan m te nan yon travay, yo kanpe travay la, pas mwen manke 3 mwa pou l fini. Imajine w, pas mwen manke 3 fwa e m pa ka antre avè l nan yon lòt konpayi. Nan menm travay mwen te ye an. Epi gen yon dam ki administratè, jan yo konn di sa, yon administratè, li fè demach pou mwen nan yon lòt konpayi. Pandan l fè demach la, li voye m fò m al fè yon bagay ki rele entrevista. Ki vle di entrevista, yon sòt de entèvyou. M gen anpil papye pou m al ranpli, jis pou yo kapab pran m nan travay la. Lè m al fè entrevista a, m pa bon. Madi pou madi, sou twazyèm madi ki se venndezyèm jou, mwen bon. M pa gen pas pou m rantre anndan. Viza pa ka fè m rantre anndan. M rantre ak paspò sèlman pou yon grenn jou. Lè m rive anndan, filman plizyè papye, plizyè papye, plizyè papye. Yo poze m plizyè kesyon. Bondye pou mwen, tout kesyon y ap poze m yo, y ap long. E avan menm mwen rantre, yo gentan rele m, yo di m, sèvitè, ou deja bon ou menm. Yo di plas ou a la, ou pap pèdi plas ou a. Ou lib. Pa byen. Lè m rive, tout bagay ki gen pou fèt, li fèt o non de Jezi. Yo mande m pou m travay samdi. M di non, m pap negosye samdi paske m se advantis, disetyèm jou m pa travay le samdi. Yo di si ou pa travay samdi, ou pap konple. M di li mèt enkonplè m ap travay lendi, vandredi. Prefere m pèdi yon midyon pèso chak saba, men m pa pèdi yon jou saba pou Letènèl, paske se lafwa pa m an Jezi Kris. Ou menm, m pa konnen fwa w. Antanke yon pwotestan, antanke yon pastè, dimanch maten, ou fèmen pòt legliz la, ou al mete yon grenn jou travay. Dimanch maten, ou fèmen pòt asanble a, sa w fè, ou al ouvri magazen w. Dimanch maten, ou fèmen legliz Bondye a, ou al ouvri boutik ou. Epi aprè midi, ou vin fè yon ti bout sèvis. Non. Mwen m pa konsa. Yo bay manje nan otèl la. Lè manje a gen vyann kochon ki gen tchoulèt mwen pa manje l ankò. Yo mande poukisa w pa manje, m di prefere m pran yon grenn pen a yon vè dlo m yon ti ji m satisfè. Yo di waw, e sa fè jounen jodi a m la, menm si yo ap peye sa m di m pa prale. Prefere m pèdi yon midyonm pèso, m pa pèdi yon jou saba pou Letènèl. M pa konnen ou menm k ap sèvi Bondye kòman w pran l. Rit te kenbe Bondye l la fò. Nawomi te kwè tou. Rit te di, Bondye w la, se li ki va Bondye pa m. Sa w manje a, m a manje l tou. Sa w bwè a, m a bwè l tou. E se pou sela, Rit te vin fè yon lòt maryaj avèk menm branch fanmi l ki te rele Bòz. Obèd te soti nan zantray Rit. E Obèd sa a, se te papa David. Se te gran gran pè de David. Wi, se te gran grann David. Se grann David li te ye. Se la Jezi te anndan branch fanmi sa. Zanmi m, oditè, oditris. M swete ke mesaj sa a, nou pral pataje l avèk yon zanmi ki pa t konn tande l. Al gade frè nou, zanmi nou Alti Jonas. Nimewo a m toujou di l, si yon moun ta bezwen l pou ta kominike avèk nou, sou ta Macho oubyen pa m nan, 809 613 39 93. 809 613 39 93. W ap jwenn mwen. Ou ta vle m pote yon mesaj pou ou nan asanble w? Tcheke ta mache. Ou ta bezwen kontak mwen pou enfòmasyon? Tcheke ta mache sou 55 lan. Se mwen menm, se manman m, se bon zanmi m. Se te zanmi pa nou, frè nou Alti Jonas ki di tout moun ki pral gade m e ki pral koute pou la premye fwa, Pa dekouraje. Sige gade, sige kontinye abòne, pataje. E se konsa n ap jwenn pi bèl travay de jou an jou. Ke Lesenyè kapab beni nou. Bon saba tout moun. Bòn semèn.